Bonjou tout moun, e TID Transport International Distributeur. E sa depan nan lè ke w ap tande mesaj la. Li ka bonswa pou ou, li ka bòn nwi pou ou tou. E men, lesansyèl la se salitasyon an, jan nou toujou fè l nan Transport International Distributeur. Paske nou menm nou la pou ou, nou se zye w ki toujou ap chache dè enfòmasyon pou ou. Ke nou pap janm sispann chache enfòmasyon yo nan tout kwen. E menm jan ke nou te toujou yon ajan, nou te pote Cam Transfert, Unitransfer pou ou ke tout moun ka itilize l nan moman, anben se menm jan an tou avèk Transport International Distributeur, nou t al chache yon bagay ke ou potko janm genyen e pou nou ka pote l pou ou. Ebyen, se zanmi w lan, Senatus Jorgin ki se kòdonatè Transport International Distributeur. E jan nou ka wè l la, nou genyen PDG a ansanm avèk nou ki se Jean Blanc ansanm avèk nou. N ap kite l pou salitasyon yo e aprè nou pral di w kisa nou pot pou ou. Bonjou tout moun. Maten an se ak yon plezi ankò pou nou la. Semèn sa yo, nou nan santral nou, San Paolo, kote n ap inogire ofis nou, nouvo ofis nou nou gen nan San Paolo. E nou vini travay, n ap inogire l semèn sa a. Paske nou twouve tout tan sa yo, moun yo t ap mande nou pou yon biwo nan santral la. E lè n di santral la, e bò kay pè a, se la ki gen plis Ayisyen. So nou panse e nesesè pou nou te vin mete yon biwo la. E n ap di moun ki monte yo pataje, pataje pou nou, e pou nou ka wè plis moun. E jan nou di w la, e Transport International Distributeur toujou la ansanm avèk nou. E aktyèlman nou San Paolo. E anfas pè a, pou tout moun ki konnen San Paolo, se la lokal nou ye, ke y ap travay ansanm avèk li jiska mentnan. E pou yo vin pote tout bagay pou nou, e aseswa yo pou yo mete anndan pou nou. E ou menm ki prè nou, ki San Paolo oubyen ki andeyò San Paolo ki ka pase kote nou, ou te èt pase vin chita, anbyans lan bèl, ke ou ka poze nou kesyon e w ap wè kote n ap stoke machandiz yo ann atandan ke nou kòmanse voye yo ale paske nou di w mwad mas la ke n ap gen yon vwayaj. E ann pataje mesaj la, pou ki rezon? Paske nou bezwen Transpò Entènasyonal Distribitè toujou fè wout la e ou menm pou plis moun ka benefisye de pwogram sa. Anben, se pou e pa pou san rezon ki fè nou toujou ap chache dè enfòmasyon pote pou ou. Sitou enfòmasyon nou jodi a pou ou menm ki Brezil oubyen ou menm ki Ayiti, ki ta bezwen antre pa bò isit, ki gen difikilte kote pou moun resevwa w oubyen ou pa gen okenn moun ki pou fè sa pou ou. Nou menm nou pa sèlman la yon ajan otorize ki pral di ke sèlman kòb la ki lesansyèl pou nou. Men nou ka ede w, n ap ba w soutni yo, n ap ba w apatman kote pou w rete e jiskaske w pran pye w e pou nou ka ede w, n ap ba w tout sipò sa yo nan Transpò Entènasyonal Distribitè. Nou pale l, nou fè l e n ap toujou ede tout moun nan sans sa. Eseye antre an kontak ansanm avèk nou nan nimewo sa ke w wè k ap pase a, ki se nimewo Transpò Entènasyonal Distribitè, nenpòt lè w rele l ou ka jwenn nou. DG ann pale. E wè, e ankò, n ap di e Transpò Entènasyonal gen anpil biznis anba l bouzen. E jodi a, e nou se yon ajans de vwayaj ki ka fè vwayaj. E si yon moun ann Ayiti, e li ta bezwen vwayaje vin vizite Brezil, oubyen vin vizite Ajantin, oubyen Chili, li ta vle vini isit, e Transpò Entènasyonal ka fè sa pou li. E lè nou di nou ka fè l, nou ka fè yon bagay pòtapòt. Lè nou di pòtapòt, nou pran w ann Ayiti lakay ou e nou mennen w o Brezil oubyen Chili, Ajantin. Sitou moun ki vle vin etidye Brezil oubyen Chili, e inivèsite yo bay anpil avantaj bò isit. So, yon moun ki gen timoun ou ki ta vle vini o Brezil oubyen Ajantin vin fè etid, Transpò Entènasyonal ka jere tout dosye sa yo pou ou. E nou mete nou aktyèlman la nan Liberdade la pou nou vin sèvi kominote São Paulo a, kouzen. E rezon an se paske dènye vwayaj nou, nou te jwenn anpil machandiz nan zòn sa. E semèn sa nou vin inogire youn nan pi gran espas n ap mete nan sant São Paulo, egzakteman nan Liberdade, pou moun ki bezwen sèvis la. E ankò, moun ki bezwen sèvis vwayaje soti ann Ayiti vin Brezil, yo ka rele nou. E nou bay yon sèvis pòtapòt. E ke lè nou di pòtapòt la, sa vle di nou pran w ann Ayiti, nou vin avè w o Brezil. Si w pa gen moun pou resevwa w, nou resevwa w. Si w pa gen moun pou fè afè dokiman pou w, nou jere tout afè dokiman w pou nou ka entegre w nan sistèm peyi a. E sa nou di, si moun nan pa gen papye. Si l ta gen papye, sètifika metye manyèl yo, n ap pale chofè kamyon, yon nèg ki konn poze mozayik, yon moun ki konn fè elektrik, yon moun ki konn fè plonbri, ebyen lè w vin ak sètifika sa yo, TID ap entegre w nan tout sistèm sa yo nan peyi a. So, TID pa sèlman yon konpayi de transpò, men nou gen 1, 2, 3 vwayaj ki anba li, ok. E lè sa nou menm nou chita la, n ap montre w kijan pou entegre w nan peyi a, kouzen. Ok, e ki avantaj TID ba ou? E se yon kesyon nou toujou jwenn anba live nou yo. TID jan PDG a sot di l la, li ba w tout avantaj sa yo. Li ba w asistans ou, e ou menm ki Ayiti, ki ta bezwen antre Brezil, ki ta bezwen vin etidye tou sa, TID pa sèlman ap achte yon biyè pou ou, men l ap ba w asistans lan, l ap ede w e pou w jwenn kote pou w rete e jiskaske w ka pran tè, e TID ap toujou la pou akonpanye w. E nou toujou la ansanm avèk nou, se yon sèvis ke n ap bay dèzane deja, ke nan vann biyè a, ke nou toujou ede anpil fanmi, anpil zanmi nan Transpò Entènasyonal Distribitè. E pa pou san rezon ki fè ti live sa jodi a nou pase pou nou ba ou l. E lòt kesyon nou toujou jwenn DG, pou ki rezon ke nou etire katon an? Se pou avantaj ou. N ap kite w avèk DG a k ap ba w esplikasyon pi fyab e pou ki rezon ke katon an nou etire li, nou vini avèk yon lòt sistèm pou ou k ap pi meyè, k ap pi fyab. Rezon yo senp. E nou sot fè eksperyans avèk vwayaj semèn pase yo. Katon yo pa kenbe. Katon yo pa kenbe paske nou gen pou n leve yo anpil. So, e pandan nou t al Ayiti a la, gen moun ki ka gade ti videyo nou ki te wè se nan sak nou te oblije ap pote machandiz bay kliyan yo. E gen de kliyan ki pa t twò kontan sa. E se paske katon yo t ap chire anpil fwa. So, nou panse nou vin avèk yon teknik ki pi si pou yo, ni pou nou tou. So, nou vin avèk de bagay ki malèt, doum, valiz. Ki trè enteresan, sa yo trè an sekirite, yo p ap chire, anyen p ap rive yo. Se sa k fè nou oblije vini avèk sistèm e nou retire dirèkteman brat la. Kounye a, nou konnen brat la e pote plis machandiz, men doum 55 galon yo nou pote yo, yo pote anpil machandiz menm jan avèk yon brat. Sitou si moun nan ka ranje yo trè byen. So, se sa k fè nou kite afè brat la an jeneral, e kounye a se nan doum plastik, e doum aliminyòm, e doum katon, tout stil de doum sa yo, e yo konsève bagay yo trè byen, so pa gen kas pwoblèm nan sa. Doum, valiz, malèt, nou pote sa trè byen ale an Ayiti. E fò nou di moun yo, semèn sa nou kòmanse chaje, ou ka wè depi la nou nan depo nou la, nou gon kote gen depo nou ki t ap stoke de machandiz pou nou pati fen mwa, fen mwa sa menm, e fen mwa mas, ok. Si yon moun bezwen machandiz, ou gen machandiz ou lakay ou, ou ta bezwen rele nou, n ap fè negosye avèk ou, e kamyon ap pase, li pran machandiz ou pou fen mwa mas la. Se sa kouzen. Trè byen. E ki lòt avantaj ou genyen lè w fè pati Transpò Entènasyonal Distributeur? E ou gen anpil avantaj. Premyèman, lè w ansanm avèk nou, ou di ou fè pati ekip sa, pati fanmi Transpò Entènasyonal Distributeur. Ou ka yon ajan otorize ke ou pral fè pwòp kòb pa w, pwòp benefis pa w avèk Transpò Entènasyonal Distributeur. Ou p ap sèlman la fè yon piblisite pou nou sou paj Facebook ou, oubyen voye yon moun kote nou nan biwo nou, oubyen bay yon moun kontak nou pou l ka kontakte nou, men ou pral benefisye pwòp pwogram sa. E ki lòt bagay ke w ka benefisye lè w fè pati Transpò Entènasyonal, lè w asepte swiv nou, lè w asepte toujou la nan live nou yo? Kisa nou ka ba ou ankò? W ap rele nou, ou bezwen Cam Transfert, ou bezwen Unitransfert, ou bezwen met minit e Transpò Entènasyonal Distributeur ap toujou la pou ou. Ki lòt bagay nou ka ba ou nan Transpò Entènasyonal Distributeur ankò? E nou panse Transpò Entènasyonal Distribitè se yon gwo fanmi. Se yon fanmi ki la Brezil ki pa nouvo nan kominote Brezil la. E nou se pami lè premye moun, nou pap janm sispann repete sa. Lè nou te vin la pa t gen okenn enfrastrikti pou Ayisyen menm, Ayisyen pa t ka fè transfè, Ayisyen te gen pwoblèm voye minit ann Ayiti e nou menm nou te entegre nan sistèm sa a, nou mete anpil frè ak sè nou yo nan travay. Jiska dat jodi a, nou toujou ap di sa, nou bezwen pase 200 moun ki pap travay Brezil, Chili, ka rele nou, nou mete yo ajan otorize nan transfè, ajan otorize nan TID, ajan otorize nan voye minit, ok. E si moun nan pap travay, nou gen anpil enfòmasyon kote nou ka jere moun nan pou n entegre l nan sistèm Brezil la. Si moun nan pap fè anyen ditou kouzen, yo ka rele nou, nou mete yo nan travay, nou jere yo e y ap wè tout avantaj on moun genyen k ap swiv nou nan TID e ki jan de avantaj nou ka ba yo. Trè byen e DG e nap salye tout moun ki la ki toujou ansanm avèk nou e nou konnen genyen ki nan travay e genyen ki nan lòt aktivite yo swa kap dòmi osi e pataje live la e ou menm ke e mesaj sa yo pral enpòtan pou ou ou ka wè tout sòt bagay nou pale e kisa ki ka itil ou nan Transport International Distributor. Lè nou la, nou pa sèlman yon kago ki ka pran machandiz pote pou Ayiti, men nou ba w tout lòt asistans yo. Ok, ou rele nou, ou bezwen doum, rele nou, n ap di w, n ap oryante w kibò w ka jwenn doum nan. Ou bezwen konn kòman pou w prepare malèt la, ou bezwen konn kòman pou w prepare doum nan, oubyen kisa w bezwen met ladan l, rele nou. Transport International Distributor, nou gon ekip ki vrèman konpetan nan tout sans. Ou bezwen achte biyè, pa ezite rele nou. Ou menm ki gen pwoblèm, k ap vwayaje, ou bezwen pale ansanm avèk nou, nou p ap sèlman vann ou biyè a, men n ap montre w de ris ke pou w pa pran lè yo rive jwenn ou. E DG, sa yon bagay ki enpòtan, e sitou pou moun k ap vwayaje yo, gen de ris, pafwa lè moun nan vwayaje premyè fwa ki pa konnen kòman sa fonksyone. Ou ka ba yon ti detay plis. Nou pral kanpe live la, se yon ti mesaj nou pase tou senp, e m panse ki ap enpòtan pou ou. Nou panse ajans k ap vann biyè yo, fò yo edike moun yo plis paske gen anpil difikilte nan lari a, gen tout stil de biyè, gen anpil moun k ap pran nan pwoblèm biyè, kote yo bay yon bon biyè, lòt bon biyè poko achte. So nou panse moun k ap achte biyè, fò yo chache moun de konpetans ki ka ede yo e trè souvan fè vwayaj la paske lajan anpil pou moun depanse e lè w rive sou teritwa kote w rive w swete rantre, se wè w wè yo voye w tounen lakay ou paske gen de ti bagay teknik ajan k ap vann ou biyè a pa t fè pou ou. Nan pwoblèm sa nou rezoud li nan TID. Nou gen yon pwogram nou pran pòt a pòt, lè n di pòt a pòt nou pran w ann Ayiti e nou vin mete w bay fanmi w ann Ayiti e Brezil, pòt a pòt. Sa vle di si moun nan vin nan TID, nou gon sèvis konsa yo ka pran. Si moun nan se biyè senp li vle tou, e se si nou ka jere l nan fason sa, nou ba l yon biyè senp epi li rantre nan peyi a, nou entegre l nan sistèm peyi a, lè sa moun nan vin yon ti jan pi alèz pou l jwenn moun k ap montre l kijan pou entegre nan peyi. Nou konnen l ase, ase difisil lè w fèk vin yon kote, nan yon peyi ou pa konn kras moun, e si w jwenn yon moun ka gide men nou, ki trè enteresan. Nou menm lè n te vin te swete jwenn yon bagay konsa, nou pa t jwenn li, ok. E men m panse nou fè efò a nan TID pou n ale pi lwen ke vann ou yon biyè davyon pou w vini la. Nou kenbe men w depi ann Ayiti. Si se Sendomeng w ap pase ankò, nou kenbe men w Sendomeng, fè vwayaj la avèk ou, mennen w nan tout espas yo. Nou gon moun nan chak pwent kote ou rive pou ba w men jouskaske ou rive nan destinasyon final ou, kay fanmiy ou oubyen kay fanmiy TID, paske nou menm se yon fanmiy, nou resevwa moun, si moun nan pa ka, pa gen moun ki nan peyi a, nou resevwa l pou ou, nou loje l pou ou, nou jere travay pou li e nou asiste l avèk tout papye legal li sipoze genyen pou l viv nan peyi a. Trè byen DG pou enfo sa yo, e ou menm k ap swiv nou la, kisa w ap tann pou w antre nan fanmi sa? Transpò Entènasyonal Distributeur toujou la pou ou. E n ap travay e tout lasent jounen pou ou e pote de bagay ke lòt moun poko pote l sou beton an. E san djòlè ke ou konnen l deja se nou ki antre avèk e Unitransfer e Cam Transfer e Munite nan Brezil. E kounya la nou pote yon bagay ki jenyal, yon bagay ke m pa konn kòman nou rele l ankò, sa ke ou te bezwen an, sa ke ou te toujou ap bay tèt ou pwoblèm pou li a ki se transpò, se yon kago ki pran machandiz ou isi pou ale Ayiti, de Ayiti vin isi, monchè ke nou pote l pou ou e n ap ba w yon sèvis ki fyab. Ou menm ki Ayiti n ap fè w konn sa ankò, ke nou ka pran malèt nan men w, nou ka pran valiz nan men w, ke ou pa ka mete anyen kosmetoloji, kosmetik, eskize m, ladan l. Pou ki rezon? Paske yo pa dakò. E nou ap jwenn biwo nou nan Kwadèboukè, m kwè DG. Kwadèboukè w ap jwenn biwo nou, ou ka pase w al depoze l la. Ou ka pase nan biwo nou Kwadèboukè. Pou moun ki bezwen voye machandiz Brezil oubyen voye yon malèt ekstra, pa egzanp kouzen nou konnen nan avyon an se yon sèl malèt yo bay. Trè byen. Moun lè moun ap vwayaje li andwa pa ka pote kantite rad paske e kantite bagay li vle pote, enben yo ka itilize transpò entènasyonal distribitè ki se TID k ap pran malèt la nan men w Ayiti k ap pote l ba ou lakay ou Brezil, depandeman ki kote w ye, nou pote transpò a oubyen nou voye transpò a ba ou, men se bay pòt a pòt nou pran machandiz la ekstra. Pou moun k ap vann yo, nou konnen yo anvi voye krèm, men pou le moman nou poko ka pot krèm ak cheve. E si men si moun nan bezwen voye de bagay rad, lòt bagay, estil de bagay, li ka voye yo. Men pou le moman kounye a krèm nan nou pa ka pote l. Anpil moun ap di fò n ta pot krèm pou yo bouzen e nou pa pral di w yon bagay nou pa ka fè. E tandike si n al pote l yo sezi l nan men nou, se defisi pou ou. So, ou lè w konn abitye itilize yo, itilize yo, men pou le moman TID poko ka pot krèm avèk cheve tounen Brezil. Men. E jouska dat nou ka pote de machandiz, tout lòt estil ti bagay lakay nou konnen yo. San nou pa byen repete, nou ka pote tout bagay sa yo vin isit e TID ap asiste w pote yo ba ou. Trè byen, e nou salye tout moun kap ki anba live la, e Terry Medelis nou salye w e fanmi m, e pataje live la paske li ka enpòtan pou ou, li ka enpòtan pou yon zanmi w, yon fanmi w. E jan nou di w la, TID Transpò Entènasyonal Distribitè, se sèl nou nan kago ki fè l, yon sèvis pòtapòt jan DG a sot di l la. Ou Brezil ke wap rele nou, wap di nou nan ki vil ou ye, n ap vin pran machandiz ou a e stoke li, voye l ale pou ou. Ou Ayiti, w ap pase nan lokal nou, ki se Kwadèboukè, e osito ke w remèt machandiz la, nou gen a tann e kantite pou nou voye ale a, e nou voye l ale. Nan 2 semèn pi piti, e machandiz ou a sipoze rive. Sitou ou menm k ap fè biznis, e tcheke lòt moun ki te gen pwoblèm sa. Ou pa bezwen ap tcheke yon moun k ap vin vwayaje. Men transpò a la, kago a la pou ou menm ki bezwen voye yon kantite, 5 malèt, 6 malèt, 4 malèt, rele nou, antre an kontak ansanm avèk nou, e Transpò Entènasyonal Distribitè ap ba w sèvis sa a avèk yon sèvis ki fyab. E kouzen nou gon lòt ti mesaj nou tou pou nou pase, se gen yon felomèn deyò a de moun kap itilize nou transpò entènasyonal pou di se yo ki transpò entènasyonal yap pran machandiz. Nap di moun tout moun kote wa prale pou pran machandiz pou transpò entènasyonal nou gen logo nou. Nou gen logo nou. Ou sipoze wè sa a kòm logo transpò entènasyonal. Nou gen resi a ki make Nou gen resi nou tout sa nou gen make. Nou gen tout stil de enfòmasyon pou idantifye nou. Si moun nan vin di w l ap travay pou kago, se ajan otorize nou, fò l ka pwouve l ke l se yon ajan, paske li sipoze gen de tout dokiman nou bay legal yo pou l fonksyone avè nou. Paske se jou si nou panse Brezil, gen de moun k ap fè de tantativ sa, so nou tou vle fè de moun k ap tande ti videyo a pase mesaj la. Transpò entènasyonal, nou gen anpil ajan otorize, se vre, men gen de moun k ap travay ki pa ajan, k ap itilize non nou, ki vle pran machandiz nan men w, make sure w verifye telefòn nou la, paj la la, verifye anvan w bay machandiz, anvan w bay lajan w, e make sure ou konnen se yon ajan otorize ki gen tout zouti de travay yo nan men l. E menm si moun nan genyen l, fò ta toujou rele nou, paske nou ka gen ajan otorize deja k p ap travay ankò avèk nou, men ki toujou gen materyèl nan men yo. So m panse li enpòtan pou ti mesaj sa pase, pou nou pa pran nan fo mamit, paske transpò entènasyonal, Nou se yon konpayi legal ki chita kò nou nan Brezil, e Chili e Ajantin. So, nou pa gen ankenn enterè pou nou ta fè yon moun sa k pa sa. Trè byen. So, si w gen yon difikilte ou yon moun ap ba w yon koze ou pa konprann, ekri nou, rele nou sou paj la. Paj la Jan Blan, oubyen monte sou Transpò Entènasyonal Distribitè. Lè sa w gen tout enfòmasyon, w ap ka alèz. Ok, e nou pral koupe live la e m panse ti enfo sa yo te enpòtan pou ou. Malgre ke nou pap rete anpil. E ou menm ki la, ou menm zanmi w, e pataje li e oubyen abòne a paj nou sou Facebook, sou YouTube pou ki rezon paske ou pral wè anpil bagay tout sa nou te fè Ayiti yo, kòman nou tap remèt machandiz yo e pandan nou te anba, men ou pap ka wè l nan videyo sa. Men osito ke w abòne a paj la, ou antre sou YouTube, ou antre sou Facebook, ke wap jwenn tout sa ke nou fè yo. E m panse ke lap enpòtan pou ou, lap enpòtan pou lòt zanmi yo ki fè nou konfyans plis toujou, paske nou menm nou legal, e jan DG a di l, pridan avèk e moun kap pale avèk yo sou non Transpò Entènasyonal Distribitè. Se pa pou san rezon nou gen paj yo la, ou ka antre avèl. Se swa mwen menm, oubyen DG a, oubyen lòt staff yo kap fè w repons sou nimewo sa yo, lè w jwenn yo. Osito ke ou gen yon ajan ki kontakte w pa kouri ba l machandiz. Antre an kontak avèk nou. Nou gen biwo nou San Paolo. Nou gen biwo nou Santa Catalina, Concordia. Sa vle di ke ou bezwen nou, w ap jwenn nou tout kote. Prèv la la, ou bezwen vin chita avèk nou. Vini nan biwo nou, m rete kwè w ap jwenn yon akèy vrèman cute avèk Transpò Entènasyonal Distribitè. E pou moun Sao Paulo yo, nou nan Liberdade, egzakteman fas an fas avèk pè a. E bò Pè Richard, Pè Richard ki konn ti non Pepe. E se nan espas sa nou ye, nan jiska dat nou la a, n ap ranje espas pa nou. E samdi si Dye vle, n ap gen yon gran envite, inogirasyon, inogirasyon, e Terry, kouzen sa yo. Kòman ye la Terry, sa k ap fèt kouzen? E sa vle di, Samdi si Dye vle moun ki nan zòn nan pase avè nou, n ap manje, n ap manje, n ap bwè, vin danse avèk Transpò Entènasyonal. N ap bay de mayo tou, Transpò Entènasyonal. E si yon moun anvi vin wè, vini bò kot pè a. Pou yon moun ki São Paulo nan zòn sa yo, so pase bò kot pè a samdi tout jounen. Tout jounen. N ap gen yon anbyans la k ap trè trè enteresan e avèk Transpò Entènasyonal, distribitè ki etabli kò li anndan São Paulo kote moun yo t ap repwoche nou anpil kouzen e nou pa t janm vini e semèn sa nou fè anpil sakrifis nou gentan prèske sou 2 semèn E nou deja chita la e n ap tann ak pasyan e kilè pou nou inogire biwo a, men m panse samdi n ap ka fè sa. Tout moun Bòpè, São Paulo, nan zòn anviwònman lan, Pinhais e Brás, mwen panse pase bò la, bòdpè a, vin tcheke nou, se pou sa nou met biwo sa la. Nou fè tout depans sa yo pou nou vin establi yon espas pou moun, tout kliyan nou yo vin jwenn nou. E ankò nou p ap sispann di w, e se pa tout moun k ap travay pou transpò entènasyonal. Si l pa vin ak dokiman transpò entènasyonal yo, ki gen flyer, ki gen nimewo pa l, men nimewo pa nou ladan l tou. E m panse fò nou fè trè atansyon, nou pa vle moun ap pran machandiz sou non nou, e lè l kenbe yo, li pa janm fè anyen avè l. So, si w gen yon bagay, yon bagay sispèk de kago o Brezil, Chili, fè nou konnen, fè nou siy. E anben n ap koupe live la DG, nou pataje anpil enfòmasyon avèk tout moun k ap gade nou la, jan nou te di l la. Ke n ap toujou ba w ti bout live sa yo e pou nou toujou konekte ansanm avèk ou e pou nou toujou di w kisa k ap pase nan transpò entènasyonal distribitè. Ou menm ki poko yon ajan, ou menm ki poko gen yon cam transfè, yon biwo unitransfert, kisa w ap tann pou w antre nan fanmi transpò entènasyonal distribitè? Anben, sèvis sa la, m deja benefisye l. Si w bezwen benefisye l, antre an kontak ansanm avèk nou. Ou menm ki Ayiti ki bezwen antre isi, ki pa gon kote, yon lieu d'hébergement pou resevwa w, anben antre an kontak avèk Transpò Entènasyonal Distribitè, ke w ap jwenn nimewo nou anba l, ke n ap kontan resevwa w pou nou pale avè w, pou nou esplike w e kòman sa ye, n ap kenbe men w depi Ayiti rive kote w vle rive a sou teritwa a. Anben, n ap di tout zanmi ki te la ansanm avèk nou, mèsi pou pasyans ou. Mèsi ou menm ki te la, ki te pataje live sa avèk zanmi nou. Se enpòtan. Ke Bondye beni nou. Tchaw tchaw!